sa k ap fèt Mal Alfa. Alò, mwen pa konnen si nèg yo fè videyo de sa deja sou kesyon de mal alfa. Men, kisa sa vle di mal alfa? Ebyen, jodi a, se videyo sa m pote pou ou. Mwen vin esplike ou kisa ki yon mal alfa. Alò, anpil nèg toujou ap repete l, men yo pa konn sa sa vle di. E, antanke yon nèg sansi, si y ap trete ou de yon bagay, ou dwe konnen kisa sa vle di. Fòk ou poze tèt ou kesyon, èske mwen menm vrèman s on mal alfa? Èske ou s on mal alfa? Ou pa konnen. Ebyen nan videyo sa, mwen pote 10 kalite yon mal alfa dwe genyen kòmsi pou ou menm s on mal alfa. Chak pwen sa yo sou 10 a, m pral wè konbyen pwen ou pral fè. Dabò, pou nou konnen yon kalite mal alfa sipoze genyen, fòk nou konnen kisa mal alfa vle di. Donk, s on mo konpoze ki se mal epi alfa. Mal, se tout sa k gen rapò avèk maskilen. Oke, e alfa, kisa l vle di? Yo, ban m di w yon bagay. Lè w wè A, kisa w wè? Ebyen zanmi, ban m di w yon bagay, lè w pran A, ann pran egzanp, A, B, C, A, monchè, ou gentan konprann, pa sa? Sa vle di se number one nan kòmsi ki premye. Ah ou ka gon ti ide de li la wi zanmi m. Li ta vle di gason nimewo 1 ebyen se pa sa. Li nan menm sans lan wi men li gen yon ti kras diferans de sa. Yon mal alfa se yon gason oubyen yon òm ki gen yon karaktè dominan. Se sa ki yon vrèman mal alfa. Konsa tou ou ka di l de fason. Ou ka di l mal alfa oubyen mal dominan. Premye kalite yon mal alfa dwe genyen, ou sipoze atiran. Ou pa pral rete konsa pou ou atiran ditou pa. Se ou menm pou ki travay tèt ou. Ou sipoze travay tèt ou, fizikman e de manyè èkèlèk. Ou sipoze yon nèg ki toujou pwòp e ki toujou klas kòmsi ki toujou nòmal. Ki toujou swanye abiman l nòmalman. E tou ki toujou ap fè rechèch, ki toujou ap li kòmsi pou l ranpli konesans lan, pou l chèche konesans, se sa ki yon mal alfa. Il sifi ke yon mal alfa rive yon kote, ou sipoze atire moun. Pou chak moun nan zòn ap di kèt jenòm sa diferan. Moun ki toujou panse yon mal alfa se yon nèg k ap blage anpil fanm nan zòn nan, yon nèg k ap kouche plizyè fi. Non zanmi m, sa pa yon mal alfa. Ou konprann? Nèg la ka toujou gen ti sans mal alfa sou li, li gen dwa gen kenenpòt 10 fanm, men sa pa vle di yon mal alfa. Ou ka toujou lèd, men w atire moun pou jan ke w abiye, pou jan ke w konpòte w. E tou mesye, dezyèm bagay, yon mal alfa dwe se yon nèg ki enfliyan oubyen dominan. Jan definisyon an te di l, yon nèg ki enfliyan se yon lidè. Sa di yon nèg ki gen kapasite pou l konvenk kote l ye, limyè anvayi l. Sètadi se yon nèg ki toujou prè pou l pran desizyon kote anpil moun pa vle mete pye, kote anpil moun pè. Ou sipoze pase devan paske ou se yon mal alfa. Kapab nan lekòl ou, kenenpòt kote, wè sa m di w la, legliz, kenenpòt kote ke ou ye a. Ke lè tout moun ap reflechi pou bon, ou leve kanpe, ou di, bon, ann fè sa, ann fè sa. Se sa ki yon vrèman mal alfa. Se sa! Wè la, ou gentan montre ke ou menm se yon moun ki enfliyan. E ou dwe konsa tout kote antanke mal alfa. Yo, m pa di w al fè lasèk men, paske gen lasèk, gen mal alfa, brother. Sa pral depan de kote ou ye a. Nimewo 3, yon mal alfa dwe se yon nèg ki trè kouraje. Kòman? Pa gen moun ki pa timid. Tout moun timid. Tout moun gen yon ti timidite lakay yo. Le mye yon mal alfa dwe ka venk timidite a paske ou se yon mal alfa. Tout sa yo pè ou sipoze ka afwonte l. Pa egzanp, yon fi, pou abòde yon fi, ou dwe gen anpil kouraj, men w ap toujou gen ti strès la andan w. Men, antanke yon mal alfa, ou dwe gen kouraj pou w venk strès sa. Sa vle di ke nenpòt sa k ap fè w pè a, se afwonte l. E zanmi m, yon mal alfa pa janm pè eseye. E si tout fwa ke yon mal alfa eseye, li pa kapab, li pase a autre chose. Antanke yon mal alfa, ou dwe gen kouraj pou sa. Konfyans an swa. Nimewo 4, ou sipoze gen sa k rele konfyans nan tèt ou. Kwè nan tèt ou antanke yon mal alfa. Men, mal alfa, pou kwè nan tèt ou, ou pa ka sanwont tou nan sans sa. Sètadi, fò w prepare tèt ou dabò. Il sifi ke ou fin gen konfyans nan tèt ou, timidite ou ap diminye. E mwen gen videyo disponib sou chanèl mwen an deja. Kòmsi kòman pou jere bagay timidite a, pou soti nan sa k rele timidite. Paske timidite a se yon eta despri ke li ye. A di mwen p ap tèlman fokis sou sa paske m pa t vin a videyo sa. Pati 5, Mal alfa, ou dwe se yon nèg ki aprann de echèk ou. Ou pa konsidere echèk yo kòm yon bagay ki pa bon. Toujou konsidere yo de bagay ki bon pou aprann de yo. Yon mal alfa pa pran echèk, ou pral chanje estrateji. Gen de misyon w ale ladan, ou wè ou pran echèk, non l pa yon echèk, kounye a la ou pral transfòme l pa estrateji. Passer à autre chose. Ou dwe abandone sa. Lè ke m di w abandone, pa fòse ke ou pran echèk la, men non. Lè sa, ou konsidere l kòm yon eksperyans ke ou fè, kòm yon aprantisaj, men ou dwe passer à autre chose. Nimewo 6, yon mal alfa dwe chak jou, chak semèn, chak mwa, ou dwe fè yon oto-evalyasyon. Kisa ke m ap aprann pou semèn sa? Kisa m ap aprann nan mwa k ap vini an? Kisa ke m ta renmen ye? Kisa m fè pou mwa sa? Kisa m fè pou ane sa? Kisa m fè pou semèn sa? Sa, fòk a pran ti plim ou, ti kaye w pou ekri, pou kapab analize tèt ou, pou di kisa ke ou fè de plis. Sa, menm yon moun ka viv, ou sipoze gen sa nan tèt ou. Kisa ke ou fè de nouvo, kisa ke ou gen panse fè nan lòt mwa e nan lòt ane a. Ou evalye tèt ou. Kisa m ka fè? Ban mwen kèt. Pa egzanp, 2023 la gentan kòmanse, kanmenm fò w gade kisa ke ou bezwen reyalize nan 2023. Èske w ap kite 2023 pase pou pa reyalize rèv ou te genyen an? Yon vrèman mal alfa bezwen sa, e pa fòseman sa. E pa fòseman yon mal alfa, tout moun bezwen sa. Yon mal alfa dwe fikse dè objektif oubyen dè defi. Sa vle di ke ou dwe sipoze gen yon ti kanè lakay ou. Sa mesye, se yon bagay pa fòseman yon mal alfa. E mesye, tout ti jèn k ap gade videyo sa, sa se youn nan bagay ki trè enpòtan pou gen yon ti kanè lakay ou. Yon ane ap kòmanse, yon semèn ap kòmanse, yon mwa ap kòmanse, ou sipoze gen de rèv, de bagay ou anvi reyalize pou rale ti kanè sa pou ap ekri. Ya, pou rale ti kanè sa pou ap ekri. Pa egzanp, ane sa, mwen sipoze konn kondi machin. Ane sa, mwen sipoze gen yon ti kanè. Ou konprann sa m di w la? Se tout sa wi, mesye. Ane sa, fòk mwen achte tèl bagay. Sa s on defi, yon objektif ou bay tèt ou. Pa egzanp, yon mal alfa, si ke ou di nan mwa sa fò w bon sou tifi a, la kisa w pral fè? Ou pral mete may ou deyò pou bon. Si ke ou pa gen oken objektif nan tèt ou, la w ap viv. E la zanmi m, si w rete konsa, ou pa fè l jan ke m ap esplike w la, ou p ap janm gen anyen anplis, w ap toujou rete moun ke w ye a. Yon mal alfa, ou dwe se yon nèg ki trè ouvè. Ah mesye, pa di sou moun non mesye. Sa, m pa di sa non ti mesye. Mwen di trè ouvè. Sa vle di ke nenpòt kote w rive, w ap pale a nenpòt moun nan. Men, e pa sou moun. Ou rive yon kote, ou poze w trè kal, men yo ba w lapawòl, ou dwe pale. Avèk lapawòl ou sèlman, fò w kapab kapte atansyon moun k ap tande w yo. Si yon mal alfa, ou dwe trè ouvè, wè timidite, sa dwe a zewo lakay ou. Wè dènye yo se 2 P, sa yo sipoze premòdyal lakay yon mal alfa, ki se pasyans epi pèseverans. Pasyans, kisa l ye? Tout sa ke ou vle aprann yo, tout sa ke ou vle fè yo, se pasyans. Kòmsi ou pa pral rive yon sèl kou pou aprann yon bagay. Sa vle di ke ou pral bezwen sa k rele pasyans. Gen nèg ki tèlman pa gen pasyans, yo gen dwa al koze avèk yon fi jodi a, fi a di yo non. Ou yo nèg yo tèlman dekouraje, yo gitan pa enterese, yo ale nan lòt. E pou yon nèg vin yon vrèman mal alfa, sa pran dèzane, paske se toutan ke ou pral vin pratike, ou pral vin pratike, se sa ki pral fè ou vin aprann. Kòmsi ou pa p rete konsa pou just aprann nan kèlke minit e pou bon, ou konprann? Se bagay k ap pran kèlke mwa oubyen kèk ane. Sa, se yo menm k ap aprann ou vin pi fò de moun ke ou ye a. Si ou rete baz, ou pa janm abòde yon fi zanmi, ou p ap janm konn kòman pou abòde moun. pou abòde yon fi. Sa di jodi a la ke w ankò fi a fè w malonèt ou pa janm tounen, ou pa janm tcheke yon lòt. Men non men, ou se yon mal alfa. Se tout tan ke w ap pratike, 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 se la ke ou pral vin aprann ki kòman pou abòde yon fi. Dezyèm P a, se la pèseverans. A, mwen sot di sa la. Kounye a la, mwen pa kwè nou ka gentan ki rele pèseverans. Fòk ou pèsevere. Men, pa egzanp, si ke ou di mwa sa la, m ap met may sou entèl, fòk mwen bon. Men, si ke ou chita lakay, ou pa janm soti, moun nan se nan lari pou wè l, ou menm ou pa janm soti, ou pa gen telefòn li, èske ou panse l pral rete, l ap posib pou konvenk moun sa nan yon mwa? Men non! Wè, sa pa ka rive. Fòk ou pèsevere. Nenpòt jan sa ye, se pèseverans. Depi ou gen objektif ou di mwa sa fò m achte yon moto, ane sa fò m fè yon bagay, yow se pèsevere epi pasyans, ou konprann sa ke m di w la. Se sèl fason pou sipòte nou se abòne, sone ti klòch notifikasyon an epi pa bliye kite yon kòmantè ok, trè enpòtan.